Bon, mezanmi kòman nou ye? Sa fè lontan wi ke nou pa kontre, konprann? Byenvni nan kanal la, TV de Vie. Bon, jodi a la, nou pral pale de yon sijè ki trè trè enpòtan. E n ap di w si w nouvo sou kanal la, avan ke w al pi lwen, pa bliye abòne avèk kanal la, konprann? Epi pataje videyo sa paske jodi a nou pral pale de yon sijè ki trè trè enpòtan ki se kat. Èske yon kretyen ka jwe kat? Se de sa nou pral pale avè w kounye a la. Bon, rezon ki fè m fè videyo sa jodi an la, se paske mwen gen yon pil kesyon ki vin jwenn mwen kote ke m gen de moun k ap rele m, k ap mande m limyè sou sa, ki di m, pastè, èske yon kretyen ka jwe kat? Men, nou pa deside pou nou fè videyo a sèlman pou kretyen, men n ap fè videyo a jis pou nou kapab bay enfòmasyon avèk tout moun ki ap gade videyo sa nan moman sa la. Poutèt sa m di w, pa bliye pataje videyo sa, epi bay yon like, epi enskri nan kanal la si w poko enskri. Bon, tout moun konnen ke kat li menm, li se yon jwèt ki jwe dans le monde entier. Konprann, nou menm an Ayiti, nou abitye avèk sitou kazino, konprann, 3, 7, epi yo jwe pokè, yo jwe aza avè l, eksetera. Men, gen yon bagay ki trè trè enpòtan ke anpil moun yo pa prete atansyon nan afè kat la. Kat la, non sèlman li se yon je, kote ke yo itilize l pou yo jwe, konprann, li se yon mwayen de distraksyon, epi yo jwe aza avè l, men kounye a la, sa ki pi enpòtan ke nou pral pale a, nou pa pral pale de kat etan ke je, men nou pral pale de kat etan ke yon enstriman ki gen yon siyifikasyon ezoterik, yon siyifikasyon astwolojik, espirityèl, pou nou pa di mistik, ki trè enpòtan ke ou menm ou bezwen konnen. Ebyen, jan m te di w lan, kat sa a, li baze sou sa yo rele les signes astrologiques, cosmiques, énergiques et naturels spirituels. Kat la, li gen 52 zèl. 52 zèl la, li senbolize 52 semèn ki genyen nan ane a. Ki di chak grenn kat, li se senbòl yon semèn. Ou konprann? E se si w pran 52 semèn sa a, ou pran 52, ou fè 5 plis 2, l ap ba w 7. E 7 sa ankò, li siyifi les 7 jours de la semaine, li se pou les 7 jours de la semaine, e answit, non sèlman 7 jours de la semaine, e les 7 astres, e ke moun yo di planèt tou, ki akonpanye 7 jours de la semaine sa. Nou konnen ke chak jou yo, yo genyen yon astre ki akonpanye yo. Tankou lendi, nou konnen se lalin nan, epi mardi se Mars, mercredi Mercure, jeudi Jupiter, vendredi Venus, samedi Saturne e dimanche ki se le soleil. Epi lòt remak, n ap wè ke kat yo reprezante sou 2 koulè, nou gen koulè wouj e nou gen koulè nwa. Sa vle di se 2 koulè sa yo ki an vigè nan jeu de kat la. Ebyen, 2 koulè sa yo, yo gen siyifikasyon yo. Le rouge siyifi lavi e nwa a siyifi lamò. La vie, la mort, le jour, la nuit, la vérité et le mensonge. Sa vle di ke se sa ke koulè a li reprezante nan jeu de kat la. E si n ap gade ankò, n ap wè ke nou gen 12 figi. 12 figi sa yo ki se, nou gen 12, e nou gen 4 valèt, nou gen 4 dam, sa nou rele 12 lan, e nou gen 4 wa, ki se 12 pèsonaj ki nan kat la. E 12 pèsonaj sa yo, yo senbolize les 12 mois de l'année. Sa vle di chak grenn pèsonaj sa yo, yo egal avèk yon mwa. Sa pa bliye ke m di w, li gen sa yo rele siy astrolojik. Non sèlman li egal avèk les 12 mois de l'année, e answit li egal ankò avèk les 12 signes zodyak. Konprann? Sa vle di nou rele Capricorne, e Sagittaire, Lion, Verseau, etsetera. Sa vle di ke se 12 sa ke li reprezante. Pa bliye m di w kat la, se pa yon bagay ki fèt konsa konsa ke yon bon maten, gen yon gwoup moun oubyen yon moun leve li di li pral fè yon jwèt. Non. Men de preferans, kat la baze sur le calendrier grégorien. Sa vle di ke kalandriye sa ke wè nou genyen n ap sèvi a, ki gen 365 jou, 52 semèn, 12 mwa, ebyen se atravè li menm yo reprezante kat la. Donk, se sa k fè lòske w ale kay yon bòkò oubyen yon moun al kay yon divinò, l al devine yon bagay, ebyen atravè kat la yo kapab vrèman prevni lavni. Bon, èske sa ap rive? M pa konnen. Èske yo bay manti oubyen si yo bay verite nan sa yo di an? Se pa sa n ap wè kounye a la. Men nou sèlman ap prezante w kat yo. E lòt remak ki enpòtan, n ap wè ke epi kat la li divize an 4 ansèy. Nou gen kè, nou gen kawo, nou gen trèf, apre sa nou gen pik. Sa vle di se 4 ansèy sa yo ke kat la divize. Enben 4 ansèy sa yo, selon jan yo menm yo kapab bezwen l lan, li kapab siyifi plizyè bagay. Premyèman, li kapab siyifi les 4 saisons ki se le printemps, l'été, l'automne et l'hiver. Sa vle di kè a, li reprezante otòn, epi kawo a, li reprezante prentan, E trèf la, li reprezante ete, epi pik la, li reprezante ivè. E ankò, li kapab siyifi tou les quatre éléments de la terre. Lè nou pale de les quatre éléments de la création, alors. Les quatre éléments de la création, tout moun konnen ki se l'eau, l'air, le feu et la terre. Donk, les quatre éléments, nou gen kè a ki reprezante l'eau, epi nou gen kawo a ki reprezante la terre, e nou gen trèf la ki reprezante du feu, e nou gen pik la ki reprezante l'air. E yo tout, yo gen senbòl yo ankò, konprann? E answit, li kapab ankò reprezante les quatre coins cardinaux ki se le nord, le sud, l'est et l'ouest. N ap vin sou sa avèk ou, e la nou sèlman ap pran siyifikasyon astrolojik ke kat la li menm li genyen pa rapò avèk le calendrier grégorien, ki se kalandriye ke nou genyen aktyèlman la. Konprann? Donk, jeu de kat la, se yon travay ki byen, byen panse pou yo fè l. Sa vle di ke, e sa, se li menm ki konekte vwayan an avèk konsiltan, moun ki vin konsilte a, konprann, avèk la kreyasyon, avèk linivè. Konprann? Donk, m sot pran avè w les quatre enseignes. Sa vle di m pran kawo, kè, trèf e pik. E chak kawo sa, pa bliye m te di w konsa ke li kapab siyifi les quatre saisons, konprann, ki se le printemps, l'été, l'automne et l'hiver. Pa egzanp, an nou pran kè a ki reprezante lotòn, konprann, e ki genyen kòm eleman li ki se dlo. Ebyen, nan chak eleman, tande byen mezanmi, chak eleman, chak ansèy, li genyen 13 kat ladan l. Konprann? Li kòmanse nan las, ki gen pou nimerik li, ki se 1. Apre sa, li gen 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Apre sa, nou gen Jack la, ki se J a, ki siyifi 11. E nou gen K a, ki se Queen, ki se rèn, ki siyifi 12. E nou gen K a, ki se King, ki siyifi rwa. Sa vle di ke, n ap wè nou gen 13 kat. E 13 kat sa yo, li siyifi les 13 pleines lunes de l'année. Sa vle di les 13 lunes de l'année. Sa vle di nan ane a, gen 13 plèn lin ke lalin nan li parèt sou latè. Pa bliye m di w konsa ke sa, li gen yon siyifikasyon astrolojik. Paske si se te yon jwèt, bòkò pa t ap itilize l, majisyen pa t ap itilize l, masonlòj pa t ap itilize l, espiritywalis pa t ap itilize l, se paske li gen anpil siyifikasyon mistik ki fè ke yo itilize l. Ebyen, 13 kat sa ki se 13 lin nan, kounye a la, yon bagay m ta renmen w fè. Si w pran tout nimewo sa yo, de 1 ou plis li pa 2, pa 3, pa 4, pa 5, pa 6, eksetera, epi jiskaske w rive nan 13 la, ou plis tout nimewo yo ansanm, l ap ba ou egzakteman 91 jou, ki se nonb de jou ke yon sezon pote. Ou konprann? L ap ba w 91 jou. E piske se 4 ki genyen, konprann? Paske w ap jwenn nan tout nimewo sa yo, menm jan gen kè, gen 2, gen kawo tou, konprann? Kawo a se konsa l ye. Ebyen, li ba w 13. Lè w pran 4 fwa 13, li bay 52. Konprann? Sa vle di ke chak katye genyen 13 kat, e si w plis tout nimewo yo, youn pa youn, ou plis yo ansanm, l ap ba ou 91. E youn nan bagay ki enteresan, si w pran tout 52 kat la, ou plis tout ansanm, ou plis tout nimewo yo, ou fè nimewo pa nimewo, ou plis tout ansanm, l ap ba ou yon total de 364 jou. Konprann? 364 jou, plis 2 joker, paske nou konnen kat la vini avèk 2 joker. Yon joker siyifi youn, ebyen, ki ap vin ba w yon total de 365 jou, ki se egzakteman nonb de jou ke ane a gen ladan l. Ebyen, lòt joker a ankò, li siyifi, li la pou ane bisekstil yo. Sa vle di ane kote ke fevriye pote 29. Lè ane a gen 366 jou, ebyen, li vini avèk 2 joker yon fason pou l kapab konplemante nonb de jou ki nan ane a. Sa vle di ke chak grenn moun sou latè ki fèt e ki mouri, ou fèt nan yon jou, ou mouri nan yon jou. Ebyen, chak grenn moun ki fèt, ebyen, nan dat de nesans ou, ou gon zèl kat ki asosye avèk dat de nesans ou, paske ke w vle ke w pa vle, w ap fèt yon jou nan ane a kanmenm. E chak grenn kat, li siyifi yon jou. Bon, pa bliye m te di w nou gen 12 pèsonaj. Sa vle di, se 12 figi ki desine ki sou kat la ki siyifi 12 mwa de lane. Konprann? Nou gen 4 wa avèk nou. Nou gen wa kawo, wa pik, wa trèf, epi wa de kè. E ankò nou gen 4, konprann, queen, ki se 4 rèn. Konprann? Rèn de pik, e rèn de trèf, rèn de kawo, e rèn de kè. E nou gen 4 valè ki se 4 djak, ki se djak e de pik, de trèf, de kawo e de kè. Sa vle di se 12 pèsonaj sa yo ki egal a 12 mwa de lane e 12 siy de zodyak. Konprann? Sa vle di sa nou sèvi kòm owoskòp yo. Yo ba yo non, wi, konprann? Yo ba yo non. Sa vle di 12 moun sa yo, yo ba yo non, ki se 4 wa, 4 rèn. Ebyen, nou gen e ki se valè de kè. Sa vle di ki nou gen djak de kè. Non mesye sa, li se Laïr, li di Etienne de Viol. E ankò nou gen Kawo a, epi non mesye sa li se Hector. E answit ki se yon ewo de gè, konprann? E answit nou gen trèf la, la m nan valè avè w, sa vle di m nan 11 lan, e Jack la, ou konprann? Non mesye sa, li se e Oje, konprann? Epi nou gen ankò e Jack de Pik, konprann? Non valè, non mesye sa ankò, li se Lanslo. Men, otrefwa, yo te di ki se Jida Iskaryòt, yo vin chanje l pa Anslo. Mentnan, an nou pati pou rèn yo. Konprann? Nou gen rèn nan, Queen de Coeur. Konprann? Non fanm sa se Jidit, ki se yon pèsonaj biblik. E ankò, nou gen kawo a ankò, non fanm sa, non madanm sa, li se Rachèl, ki se madanm Jakòb. Rachèl, manman Jozèf ak manman Benjamen, madanm Jakòb. Sa vle di se non moun sa yo yo pran, yo mete sou li. E ankò nou gen rèn de trèf la, non madanm sa ki se Palas, ki se Atena. Madanm sa se yon deyès ke li, m ap rive sou li aprè, konprann? E se madanm sa ki reprezante an Ayiti Èzili, konprann? Se madanm sa ki se Èzili an Ayiti, konprann? Èzili Freda, Èzili Dantò, eksetera. M ap rive sou li e aprè. E ankò nou gen madanm sa ki se Ajin Rejina, konprann? Se konsa madanm sa rele. Aprè sa nou prale nan wa yo. E wa sa yo fè nou konnen ke se wa Charles, wa Charlemagne ki se wa Charles 7, ki se wa de Frans, peyi Lafrans. Misye se Jules César, ki se César ke Jezi Kris te fèt sou li a, lè l te di, Donnez à César ce qui est à César, et à Dieu ce qui est à Dieu. Wa de trèf la ki se Alexandre le Grand, ki se wa peyi Lagrès. Konprann, se misye se te anperè peyi Lagrès. E nou gen wa de pik lan, ki se wa David, konprann, David ki te touye Golyat la. Donk, apati de videyo sa w fin gade a, m panse w ap konprann. Ebyen, kat la an swa, menm jan ke w wè nou menm kretyen, nou itilize Labib, ou konprann, kòm yon mwayen ki mete nou an koneksyon avèk Dye. Sa vle di, atravè Labib, nou kapab di ke Dye kominike avè nou. Ebyen, se konsa ke kat la li itilize tou nan mond mistik lan. Sa vle di dans la cartomancie, se konsa yo itilize l. Sa vle di lè w wè ke yo fè yon leson pou yon moun, yo bat yon kat, ebyen, kat la li revele yon kominikasyon mistik. Sa vle di chak grenn kat li konekte avèk swa yon sous dlo, oubyen yon pye bwa, oubyen dife, dlo, latè, lanati, yon bagay kèlkonk ki genyen yon espri ki akonpanye l. Konprann? Sa vle di ke, jan m te di w lan, chak grenn jou, li gon grenn kat. Chak grenn bagay ki egziste, li gon grenn kat ki akonpanye l. Donk, m vin fè w konprann ke kesyon jwèt kat la li menm, li rale dèzespri lakay ou, oubyen sou ou, oubyen kote ke ou menm ou kapab ye. Donk, entèpelasyon an, lè l fèt, li fèt atravè kat, ebyen, atravè chak grenn kat la, espri a, li idantifye l atravè kat la. Konprann? Donk, se sa ke m te pote pou ou. M espere ke w konprann. Epi, ou menm w ap tire konklizyon pa w la. Ok? Ou ka kite kòmantè pa w la, kite kesyon pa w la. N ap wè pou yon lòt videyo. Tá certo? Bondye avè n.